Fanatik Vice e fanatik konpa, jodi a la nou pral fè yon kout pye nan HMI la. Kote nou pral pale de 2 nan gwo maestwo ki genyen nan HMI la. Mezanmi gen plizyè, gen anpil ladan yo, men mwen chwazi 2 gwo nan yo pou n fè yon ti konparezon. Pase 2 mesye sa yo, yo kreye anpil pwoblèm. E m p ap kenbe nou anpil, n ap ale dirèk kote m pral poze kesyon sa. Arly ak Richie kilès ki pi gwo maestwo? Ke ou te renmen Arly, ke ou te renmen Richie, men nan yo 2 a, gen youn ladan yo ki fè plis travay pase yon lòt. Ou pa ka pale de Arly pou w pa pale de Richie. Pase 2 mesye sa yo travay anpil anpil. Ann ale pou n al gade ansanm enfòmasyon de 2 mesye sa yo. Sa ke m jwenn mwen mete yo, sa m pa jwenn mwen p ap pale de yo. Vice pou yon nasyon, vèsyon pou yon pèp. Arly sou bò goch, Richie sou bò dwat. Arly nan Nu Look, Richie nan Klass. Se kiyès nan yo ki pi gwo maestwo? Oubyen w ta vle di tou kiyès ladan yo ki pi gwo mèt? Mwen pral ban nou detwa ti enfòmasyon basic de 2 mesye sa yo pou si ke nou pa konnen yo. Basic enfòmasyon de Arly ak Richie. Dat Arly fèt se 22 out 1972. Li te fèt nan Okap. Non li se Arly Larivière. Laj li se 52 zan. Lekòl li te pase nan Okap, mwen pa ka jwenn sa. E si yon moun konnen l, ekri l nan kòmantè a pou mwen silvouplè pou m kapab update li. Pase nan Wikipedia Arly, yo pa mansyone bagay sa yo. Vi sosyal li pa mansyone. Yo pa di si l marye ak si l pa marye. Men daprè pawòl nan bouch, daprè sa m tande sou rezo a, ta sanble li marye. Men li pa, m pa wè l yon kote ke m ka li l. Debi mizikal Arly se te Kazak, Lakòl e Dizay. Kilè li te antre USA? 1990. Nan ki lekòl li te ale lè l te rive nan peyi Tonton Sam, mwen pa ka jwenn li. Pwofesyon li se kibòdis, chantè epi konpozitè. Djaz li ki se Nu Look. Pitit Arly, tankou m di m pa ka jwenn li, men yo di ke li gen pitit, li gen yon pitit gason. Men nan Wikipedia, yo pa update sa. E mesye yo gen pou devwa pou yo mete enfòmasyon yo pou lè nou bezwen yo, pou n kapab jwenn yo. Kounye a ann fè yon kout pye nan Klass kote nou pral pale de Richie. Dat li te fèt se 4 oktòb 1969. Ki kote li te fèt se Pòtoprens. Non li se Jean Hérard Richard. Laj li 55 an. Lekòl li te pase se FIC, CND. Vi sosyal li, li marye. Debi mizikal li se Pwojè X avèk yon gwoup Jomeken. Li te antre Etazini nan 1990. E lekòl li te ale nan Etazini se te CC Mizik Teknoloji. Pwofesyon li ki se chantè, batè, konpozitè. E djaz li ki se Klass. Li genyen 2 pitit fi. Anpil moun di Richie se nèg Okap, men pa kont Richie fèt Pòtoprens e li grandi Okap. Se jis yon ti klarifikasyon. Richie pa fèt Okap, men li grandi Okap. Ann kontinye pou n gade premye eksperyans 2 mesye sa yo. N ap pati avèk Arly avan. Nan yon laj jèn, li te fòme gwoup la Kazak Eksperyans Dayiti nan vil li. Li evantyèlman kite Kazak li ale jwenn Chedly Abraham, Prince Elo, Alouidor ak Nixon aka Nicky Bass Mezidor. Nan lane 1992, li te rantre nan Rival Lakòl Mizik Majik fòme yon sipè band. Menm ane sa a, yo te pibliye yon chante kanaval byen klame avan yo te ale nan Etazini pou premye vwayaj entènasyonal lakòl la. Larivyè yo rele tou Ti Ali te deside rete nan Florid, kote li te evantyèlman fonde fòmasyon mizikal Design. Richie te fè premye eksperyans li nan Pwojè X ak kanmarad li nan lise Philippe Guerrier ak nan yon gwoup jomeken. Li te vin kite gwoup jomeken an paske li pa renmen sant sigarèt la. Li te vin fonde yon gwoup ki te rele Tapaj avèk Gazzman Pierre, Arly Larivière ak Nixon Mézidor an 1996. Yo te soti yon albòm ki te gen pou tit Bòzò. Nan fen ane 1986, li te rejwenn Zenglen sou apèl zanmi li Jean Brutus. Ann gade zèv 2 maestwo sa yo. Arly soti 10 albòm. Premye albòm Arly se te Anba m chaje an 1999, Match Rèd an 1998, Big Mistake 2002, Abò 2008, Ensiklopedi 2009, Konfimasyon 2011, I Got This 2013, My Time 2016, No Stress 2019, Just For You 2023. Dezole gen yon erè ki fèt la. Richie te soti 13 albòm, Bòzò 1996, Easy Konpa 1999, Let It Groove 2001, Do It Right 2002 e 5 etwal 2004, Le Konpa 2005, Yo Remele 2011, Pwodiksyon 2006, Senkyèm Vitès 2008 e 10 an aprè, li vin soti Fè l vini avan 2013, Fè l ak tout kè w 2016, Ret nan lin ou 2019 e My Painkiller 2024. Lè w pran 2 mesye sa yo, yo tou 2 fè sa ki rele hit nan konpa. Ke w te fanatik Richie, ke w te fanatik Klass, si w se yon moun ki gen sans, ou konn mizik, ou pa ka di se manti. Tou 2 maestwo sa yo fè non yo. Ke l te Klass, ke l te Nu Look, depi yo soti yon albòm, espere w ap jwenn plizyè hit nan albòm sa yo. Se klè. Dayè m pa konn mesye sa yo, m pa kanmarad yo. E pa voye moute. Men sa k pou Seza, se bay Seza l. Rayi chen di dan l blan. 2 mesye sa yo, depi yo soti yon bagay, tout moun anvi tande l. Ann kontinye. Ann gade konpetans 2 mesye sa yo. An 2000, Arly te rejwenn ak Gazzman Coulè Pierre pou fòme gwoup konpa Nu Look ki te jwe pandan 14 ane ak Arly Larivière kòm mayestwo ak konpozitè. Kèk hit Larivière konpoze se Loving You, Why Do You Say You Love Me et Notre Histoire et À qui la faute. Mezanmi nou konnen kisa Arly fè nan mizik sa yo. Nan dat 5 janvye 2010, Gazzman te kite Nu Look. Edes Tanis aka Pipo te vin chantè prensipal la. Pwoblèm nan Nu Look finalman mennen nan depa li pou rantre nan yon lòt gwoup ki rele Klass. Novanm 2013, Nu Look te pibliye yon nouvo albòm I Got This e tout chante sou albòm sa a se Arly ki te ekri yo. An 2013, Larivière ak Nu Look te jwe nan Kanaval Ayiti, li te kontinye dirije gwoup la depi 2016. Konpetans Arly ineksplikab. E ke ou te fanatik Richie, ou pa ka pale de maestro pou pa pale de Arly. E ke ou te fanatik Richie, ou pa ka pale de maestro pou pa pale de Arly. De mesye sa yo pafwa l difisil pou konpare kout plim tou de. Pa kont gen youn ki pi gwo pase lòt. E se la nou pral rive. Ann kontinye. Richie konpoze chante pou prèske tout evènman nan ane a. Egzanp, Valentine's Day, gen Christmas, vakans, manman, papa, pitit deyò, I'm sorry, lanmou pa konn dyaspora, elatriye. Se li sèl ki gen chante ki gen nimewo 5 nan tit li. Ou pran 5 dwèt, 5 kontinan, 5 etwal, 5 sans plis 1, epi finalman senkyèm vitès. Ann gade bèl travay 2 mesye sa yo. Arly Larivière ak gwoup li a Nu Look te bay yon pèfòmans kaptivan nan Olympia, se te Paris, nan dat 13 fevriye 2022. Evènman te moutre talan espesyal Larivière a, pandan li te ipnotize odyans lan ak vwa pwisan li ak prezans etap emosyonèl. Li te prezante yon melanj de hit li yo. Pèfòmans sa a solidifye pozisyon li kòm yon etwal nan endistri mizik la. Li kite yon enpresyon dirab sou fanatik, ak yon istwa rich nan òganize zak lejann sa ki rekonèt kòm yon rekò nan karyè li. Mezanmi, san ipokrizi san voye moute, nou tout te wè travay Maestro Arly te fè nan Olympia. Se te yon bagay ineksplikab. Se te yon bèl evènman e kèlkeswa kote yon Ayisyen reyini, tout Ayisyen kèlkeswa nan nenpòt peyi ke l ye, pou fè yon travay konsa, moun sa merite aplodisman. Ou pa bezwen fanatik li pou gen kouraj pou kanpe pou di sa. Nèg la travay, li moutre konpetans li. Nou sipoze ba l respè a. Malgre m konnen l difisil pou n fè, paske nou tèlman ògeye, ego nou tèlman wo, nou prefere krache sou sa yon moun fè ki bon, olye pou n ta kanpe, pou n gen kouraj pou n di, monchè, nèg sa merite respè. Bravo pou travay li. Se bagay ki pi difisil lakay nou pou nou fè. N ap kontinye. Jean Hera Richard te pwodui prèske tout albòm gwoup Zenglen apre 1997. Easy Konpa, Do It Right, 5 Dwèt, 5 Etwal, Le Konpa, Richie and Zenglen. Li te pwodui tou albòm yo nan gwoup Klass, ki gen ladan yo Fè l vini avan, ki te pibliye an 2013, Fè l ak tout kè w ki te pibliye an 2016 e Ret nan lin ou ki te pibliye an 2019. Li adapte tou tèks mizisyen etranje yo sou rit konpa dirèk ak twoubadou. Kòm egzanp ou gen Hero ki se Enrique Iglesias. Ou gen No Air ki se pa Chris Brown. I Need You, Marc Anthony. Je vais t'aimer pa Michel Sardou. M pa konnen fanatik kiyès ke w ye, men lè w ap tande mizik sa yo ke Richie entèprete, fò w pa ta konn mizik pou ta kanpe pou di Maestro Richie pa yon gwo maestro. Pa gen afè santiman la. Pa gen afè zanmitay. Sa k pou Seza, bay li. Pa gen anyen k ap sot sou ou. Atis yo ede nan devlopman karyè yo. Arly jwe avèk Gazzman, Prince Elo, jwe ak Delly, li jwe ak Pipo. Li te maestro tout mesye sa yo. Mwen poko ap ban nou pa Richie a pou pou yon rezon. Men m ap ban nou l talè. Konbyen kòb yo vo? Mwen fè anpil rechèch pou m te kapab jwenn konbyen kòb Arly vo e konbyen kòb tou Richie vo pou m te kapab konpare pou m wè kiyès nan yo ki ki vo plis lajan. Men malerezman.